si tout vre, si tout bon vre, sa mwen wè sou rezo a se sa, m renmen nou, e m konnen nou renmen m tou. Men an kalite moun mwen ye a, mwen denonse sa. Mwen denonse l, li pa fè jwa kè m, li pa tip de moun ke mwen vann, e m panse moun ki fonksyone avè m konn sa. Se pa premye fwa petèt yon bagay konsa rive sou rezo a. Avan m rive la, gen istwa w pa konnen. Gen moun petèt ki fè plis petèt ke sa w wè la. Men gen moun ki kontakte m, mwen di yo non. Kite Bondye aji. Mwen pa gen okenn enterè pou vyolans. Mwen se moun ki kalm. Sensèman, yè swa m pa dòmi. E madanm mwen konn sa. E madanm mwen tou pa dòmi. Paske Labib di, deriv la gen pou fèt, men malè a moun ki koz la. M pa t janm swete ke non m te ka okazyone sa. E mwen denonse li. E m ap tou di m pa gen anyen pou m wè avèk sa k fèt la. Trè enpòtan. Petèt faz espirityèl nan mwen mande m fè sa. E pa moun ki di m fè l. E sa fè mwen di, si tout bon vre sa se verite. Mwen menm mwen denonse l antanke kretyen. Gen anviwon 69 timoun nan men m. Aktyèlman la li 69 timoun. Travay la anpil timoun. M bezwen lapè pou m avanse. M bezwen lanmou youn pou lòt pou m avanse. Mwen bezwen tèt ansanm pou m avanse. M panse zanmi an se Ayisyen, m se Ayisyen. Apwòch la, kòmansman te mal fèt. Men pa kont m pran konsèy nan mitan sa l di yo. E m swete ti bout sa, menm jan yo konn ap di Ti John nan, Ti John pran ti bout sa, pataje l tout kote paske gen moun ki ka panse kòmsi se mwen menm ki voye, oubyen m ankouraje, oubyen m pran plezi nan sa. Fè mesaj sa pase, koupe li. Blogè yo, moun ki konn abitye fè sa, fè sa, please.